Si m ta di nou se konnya ki gen zen, nou p ap kwè m. Nou p ap kwè m non. Se konnya koze yo ap melanje. Gen moun se konnya y ap chèche sans koze a. Eh, mezanmi, jan moun yo toujou ap di, chen fouye pye nan tchaka, wi mezanmi. Konnya tout sa w konnen k ap pase ansanm avèk Win Christoo, ta sanble JS yo genlè dekouvri kèk bagay. Mezanmi oh, se konnya gen koze timoun. Ta sanble JS yo fache, JS yo di, ah, se Christoo bezwen pou yo plis fokis sou li e ke Jenny Queen pral jwe, bagay sa yo, li bezwen anile konsè Jenny Queen nan oubyen m pa konnen an, sa Jenny Queen pral jwe a. Epi ta sanble yo menm di genlè se Fednaelle ki voye Win Christoo, paske nou konnen Fednaelle se li menm ki marenn pitit Win Christoo a, li se makomè. Antouka, kòman nou ye mezanmi? M espere nou anfòm. Kòman nou ye menm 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 anba zen sa yo k ap manifeste, k ap pale, k ap di mezanmi? Hey, se konnya ki gen koze. M pral ba nou tande videyo a kote JS yo t ap pale, oubyen yon JS t ap pale pou l te defann Jenny Queen, pou l te di se lè Jenny Queen fin jwe epi se lè sa a y ap pran ka pa Win Christoo a an chaj paske konnya la se Win Christoo, non se Jenny Queen ki anlè konnya la, se lè Jenny Queen fin jwe epi se lè sa a y a reponn Win Christoo. An nou tande timoun. Èske wè kou a, pa gen fatig, nou gentan. Kounye a la, ou konnen Jenny Queen pral jwe le 26 la, ou vin avèk yon bagay sou entènèt la pou desann chalè Jenny Queen nan, ou pap pase my love. Lè bebe m nan fin jwe, lè bebe m nan fin jwe, ok, lè lap repoze l vin avèk istwa la. Nou pa fucking bezwen konn istwa la, nou pa bezwen konnen l kounye a la. Kounye a se Jenny Queen ki nan tèt nou, ok. Istwa la pa enpòtan pou nou. M'en se makomè w ki voye w, m'en kiyès ki voye w, m pa bezwen konnen. Kòm ou tap trip sou Jenny Queen, ou tap trip sou Jenny Queen, nou pa bezwen konnen istwa la. Sere istwa la. Kou an nou wè l, JS yo wè l, ok? Nou fucking wè l. Ou wè sa m t ap di nou an, se kounye a ki gen koze nan peyi a mezanmi. Men, nasyon ki rele Ayisyen mezanmi, nou jwe a lavi moun wi, nou jwe wi. Bon, kite koze pran priyè. Kisa pawòl Christie a gen pou wè ansanm avèk jwe Jenny Queen mezanmi? An nou serye moun k ap gade videyo a. De sa yo pa gen anyen pou yo wè non. De bagay sa yo, pwoblèm Win Christoo ansanm avèk al jwe Jenny Queen, nou wè yo gen yon bagay pou yo wè. Mwen m pa wè yo gen anyen pou yo wè. Sa vle di chak moun ap travèse pa yo nan moman an. Sa vle di sa son pwoblèm oubyen son zen k ap bouyi la a. Sa vle di ou konnen zen an li menm pou l bouyi se yon moun ki pou mete l deyò. Depi yon moun pa mete l deyò, li p ap deyò pou kont li. Sa a pa gen moun, m pa wè sa yo gen pou yo wè la de bagay sa yo pou yon lòt rete l di konsa wi. Se Jenny Queen Christoo bezwen desann ki fè Christoo vin ansanm avèk bagay sa. Alò kounye a la pou moun nan te pran afè pèsonèl li vin mete sou rezo sosyo, epi kounye a non se pou l ka desann yon lòt. Mezanmi, ki sans nou wè koze sa a gen papa? Mwen m wè l pa gen sans non mwen menm. Epi tou menm lè jan JS la di se Fednaelle ki ta voye Win Christoo avèk fwaye l li t ap voye l dirèkteman mezanmi. Moun yo pa gen sans non Bondye. Alò kounye a la li t ap pale ansanm avèk Christoo, Christoo fè tèl bagay, tèl bagay, epi pran fwaye w mete l an je, epi pou desann sa k pral fèt pou Jenny Queen nan, epi pou Fednaelle monte pi wo. Nou wè bagay sa gen sans? Li pa gen okenn sans non. Antouka, mwen menm m te bezwen fè nou wè ti videyo kote JS la genlè fache bagay sa yo. Epi tou, m pral montre nou yon lòt videyo kote yon lòt moun t ap konseye Win Christoo, prèske menm sa ou wè m t ap di nan videyo pase yo. Se menm bagay moun nan ap di. Mwen m panse m pa t ap jwenn yon moun ki te panse menm jan ansanm avèk mwen, m resi jwenn yon moun ki panse menm jan avè m. M pral fè nou tande kisa ti dam nan te di, epi aprè sa mwen menm m ap di nou kisa m panse. An nou gade ansanm. M pa konn si se buzz w ap fè, si se pa buzz. Men kite m pale w de Ayisyen un peu. Ou atis se vre, men ou gen dwa pa konn sa k Ayisyen. E se si m konnen petèt live ou fè a, se rete w wè ou devan kamera, se pa yon bagay ke w planifye. Paske pafwa, lè pwoblèm yo twòp pou nou, lè pwoblèm yo ap toufe nou, gen pafwa nou pa chwazi meyè fason pou nou eksprime sa nou santi an. Tankou ou menm ou wè se la ou grandi, ou te nan feyton, ou nan this, ou nan that, ou panse ke pèp ayisyen t ap renmen w pase pou yo chèche konprann moman depresif sa ke w ap pase a. Loin de là, ma chérie. Ki moun nou wè ki vini sou rezo a avèk pwoblèm ni pou Ayisyen pran sa a kè? Men moun Ayisyen pran a kè. Si ou an Ayiti w ap pase mizè, si yo kidnape w, oubyen si w gon moun ki mouri, oubyen si w mouri, bon, m pa menm bezwen di si w gon moun ki mouri non, paske se pa moun ki gen moun mouri an yo bay valè, se moun ki mouri an. Se konsa Ayisyen ye. Ayisyen renmen lè w te la avè yo t ap briye, pou yo fè kòmsi yo pa wè w, kon w tonbe pip ou mouri, se lè sa yo kòmanse di jan w te bon, jan w te sesi, jan w te sa, jan w te sela. Se konsa Ayisyen ye. Mwen konnen ke pi move moman yon moun kapab andire nan lavi w, se lè ou nan yon relasyon santimantal k ap mal fonksyone. Men malerezman nou menm pèp ayisyen, otomatikman yon jèn fi lakay nou jwenn yon moun retire l an Ayiti, premye sa nou panse nan tèt nou li sipoze rete la pou l mouri anba moun sa menm si moun sa li menm l ap mal fonksyone ansanm avèk li. Se sa ki fè jis jounen jodi a pa gen moun ki konprann manman Jimmy. Sa vre nou p ap janm konprann li. Omwen m te kapab konprann, mwen te ka pa t konprann lè l potko pale. Men lè l vin pran lapawòl, l ap eksplike sa l t ap andire, petèt gen moun ki te gen dwa konprann li, men yo p ap konprann. Paske otomatikman, ou te ann Ayiti, yon moun retire w, li mete ou Ozetazini, ou sipoze mouri la. Kèlkeswa sa moun nan fè, ou mouri la. Paske yo sèlman wè nan byen. Yo sèlman wè. Si se pa t moun sa, lavi w te ka pase mal, swa yo te ka kidnape w, ou te ka mouri, lafen t ap tiye w. Alò, m p ap pale de Win Christoo non, m ap pale jeneralman, se konsa Ayisyen yo menm yo wè l. Ma chérie, m pa konnen. Ou wè lè ou santi w depresiv konsa, ou pa bezwen vin eksplike moun rezo a fè w. Chante, mache, al wè yon sikològ, paske si se sou rezo a w ap vin eksplike afè w, ou vin ogmante pwoblèm ou. Paske moun rezo, moun TikTok pa pran lapèn pou moun ma chérie. Yo pa pran lapèn pou moun e li difisil pou yo di w yon mo de rekonfò, paske yo menm yo sèlman wè si yo te nan plas ou, yo t ap pwofite opòtinite a. Ayisyen toujou konnen yo ka pwofite. E tout bagay yo ka pwofite a. Nou wè prèske se menm bagay yo m t ap di nan videyo pase yo, prèske se menm bagay sa, ti dam sa rejwenn mwen. Ti dam sa kore m nan menm bagay m t ap di yo. Yon sèl bagay li di ke mwen menm m pa t ajoute nan sa m te di yo. Nou tout deja konnen siyifikasyon Ayisyen. Pa gen pèsòn ki pral defini Ayisyen pou nou. Nou konnen Ayisyen li menm, w ap wè se lè w mouri vre, jan w wè l di an, se lè sa y ap di w, o, mesye, si entèl te la, men se jèn tifi sa a, kè m fè m mal, kè m sesi, nou sela, nou kwè. Nou konprann? Men lè moun nan la pou yo felisite l, li difisil. Ou konprann? Pou yo felisite l. Menm jan w ap felisite moun nan, si moun nan fè yon bagay li pa ta dwe fè, ou sipoze repwoche l. Se l'une des bagay k ap ede moun avanse. Men si w sèl la pou w ap di moun nan non sa l fè a li pa dwe fè l, sa l fè a li pa dwe fè l, lè sa a, nou prèske pa sipòte moun nan vre. Nou konprann sa m di nou an? M toujou di nou sa, lè yon moun fè yon bagay ki bon, nou sipoze felisite l. Nou fè yon bagay ki bon, nou felisite w, nou leve w anlè. Men yn fwa ke ou fè yon bagay ki pa bon, ok, nou sipoze fè w konnen sa w fè a li pa bon. Nou konprann sa m di nou an? Se menm bagay m t ap di yo. Se menm bagay la ti dam nan di. Lè nou gen yon pwoblèm, gen pwoblèm ki pou rezo sosyo. Gen pwoblèm, se ou menm ki pou rezoud pwoblèm ou. Rezo sosyo pa t bezwen konnen ki sa w te genyen. Paske rezo sosyo se anpire l ap anpire lè choz. Nou konprann sa m di nou an? Gen bagay ou gen dwa genyen, ou gen dwa vin esplike rezo sosyo epi genyen k ap fache avè w, epi genyen tou k ap ba w bon konsèy. Men genyen tou ki pa pou rezo sosyo menm. Gen de pwoblèm ou genyen, se swa doktè ou chèche oubyen ou chèche yon moun ke ou konnen ki ka konseye w, yon moun ki ka mete w nan yon bon chemen, se moun sa yo ou chèche. E pa gen okenn moun tou ki di w pou mouri anba mesye w ye a oubyen se te mesye a ki t ap maltrete w. Pa gen moun ki di pou mouri anba l, men yon sèl bagay ou sipoze konnen, ou sipoze konpòte w nòmal, byen. Konprann? Lè ou konpòte w byen, sa pa vle di se mouri w ap mouri anba yon moun k ap fè w pase mizè, anba yon moun k ap maltrete w, non. Pa gen pèsonn ki aksepte maltretans, yon moun k ap maltrete moun, non. Pa gen pèsonn ki aksepte yon bagay konsa. Men pou jwenn yon solisyon, se ou menm ki pou chèche solisyon an. Swa w retire kò w anba moun nan, si se yon zanmi ki t ap maltrete w, si se manman w, si se papa w, w ap chèche yon solisyon epi pou retire kò w anba moun k ap maltrete w la. Paske pèsonn pa ta renmen viv nan mizè. Mizè a vini, epi nou pran l, men pèsonn pa ta rete nan mizè la, nan mizè la, nan mizè la. E sitou, ou konnen se ou ki pou retire tèt ou nan mizè a. Èske nou konprann sa m di nou an? Ou konprann? Si l pa t vini ansanm avèk koze sa sou rezo sosyo, alèkile l te jwenn yon rezilta deja. W ap, si te a papa pitit ou, w ap kite, ou pa ka viv ansanm avè l, ok, sa l fè a, li pa gen padon pou li, ou pa ka padone l, nou kite, epi nou reprann. Kèlkeswa moun k ap pral poze kesyon, dja nou te ansanm, nou pa ansanm ankò, e pa yon rezon pou w ap fè live, non, kòm si m pa ka viv ansanm avèk entèl, m ap kite l, m ap pran yon lòt, si m pa ka viv a lòt la, m ap kite l, m ap pran yon lòt. Sa pa pawòl jèn fi. Non, sa pa pawòl manman pitit. Ou konprann? Paske se pa ou menm ki pral chèche pou nèg la kite w jis pou pran yon lòt. Si obstak la vini, w ap resevwa l, ok, tout moun te konnen m te ansanm a entèl, dja nou pa ka viv, oubyen entèl kite w, oubyen mwen menm m pa t ka viv a entèl, m kite l, ok, mwen jèn, fòk mwen pran yon moun pou m rebalanse. Men se pa yon fyète pou yon jèn fi kanpe, non, si m pa ka viv a entèl, m ap kite l, m ap pran yon lòt, non, li pa yon fyète. Mwen menm m pa renmen mo sa yo. Pawòl sa yo twò vilgè, yo twò vivan. M pa renmen yo. Mwen menm ke l chèche solisyon, m ap toujou di sa, ke l chèche solisyon pou pwoblèm li an. Gen bagay, lè w pale ou jwenn solisyon pi rapid, men se pa rezo sosyo. Rezo sosyo pa yon rezilta pou oken moun, pou oken pwoblèm. Èske nou konprann? M espere nou te renmen videyo a. Si w te renmen l, kite yon like. Kòmante anba di m kisa w panse, epi pataje l avèk yon moun ou konnen ki ka renmen l, epi abòne a chanèl la pou plis videyo. Tchaw tchaw!